Caught you staring across the room. Not sure that you make the move. Something like a magnet, I'm drawn to you, but somehow, baby, I'm feeling blue. Tell me how you want it. Bonjour! Jodi a, n ap kòmanse seri ke mwen t ap prepare avè n il y a quelques jours de cela. Donk, tout lè nou t ap pale de Maslow, de hiérarchie des besoins, se te baz nou t ap mete an plas pou seri sa a k ap kòmanse jodi a. Seri sa la ap dire yon bon ti moman. M pa mete yon dat limit paske, paske mwen ap fè li ak tout kè mwen pou moun ke m renmen, Ayisyen. Kounye a, si gen moun ki pa Ayisyen, ki twouve ke sa itil pou yo, m byen kontan pou yo. Men, m fokis sou nou Ayisyen. Alò, koute m byen! Moun ki konnen m, konnen m pa prese nan anyen. Paske mwen vle fè sa m ap fè a byen. Donk, mwen ap eksplike nou kisa n ap fè. Tande? Alò, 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 men sa n ap fè. Pwogram nan se ke nou, pwogram nan se ke Baz ki poze deja a yo, pa rapò a Maslow a, nou pral sèvi avèk bezwen imen pou nou kategorize aktivite nou yo. Konsa tout moun ka sou menm longè dond. Konsa tout moun ka sitiye bezwen yo, òf ke yo vle fè, keseswa nan karyè, pou moun ki vle fè karyè, kèlkeswa pou moun ki vle fè biznis, e kèlkeswa pou moun ki vle ede moun ki gen biznis. Konsa nou ka sitiye òf nou. Epi, sa pèmèt nou tou konnen pami tout bezwen Maslow sa yo, lè nou menm n ap konsantre sou yo, se nou menm ki konnen si se paske nou bezwen konble bezwen sa yo pou nou, oubyen nou bezwen konble bezwen sa yo pou nou e ede lòt moun bezwen konble sa, e ede lòt moun konble bezwen sa yo tou. Oubyen èske se paske nou gen konpetans, oubyen nou vle gen konpetans nan sèten bezwen ke nou wè ki genyen otou de nou, oubyen globalman, ke nou vle ede lòt moun ranpli. Se chwa pa nou. Se chwa pa nou. Nou gen dwa chwazi youn nan sa m sot di la, nou gen dwa chwazi yon konbinezon. Ranpli bezwen pa n, ede lòt moun ranpli bezwen pa yo, oubyen ede lòt moun ranpli bezwen pa yo pandan n ap ede tèt pa nou ranpli bezwen pa n. Se chwa pa n. Men omwen nou konnen sa n ap fè a. Se trè metodik. Pa genyen devinèt la a. Nou sur de nou. An avan! Men plan an. Men kòman seri emisyon sa a li bati. Ka genyen kèlke varyasyon lè nou rive nan sèten bezwen, nan sèten nivo de bezwen ke Maslow kategorize yo. Men, yo p ap tèlman diferan pa rapò a estrikti sa nou wè la. Sa ki ka diferan, se ka genyen de niyans an plis. Pa egzanp, mwen gen dwa ap montre nou de konpetans epi mwen gen dwa trè devlope pati konpetans lan. M gen dwa eksplike nou l, m gen dwa fè yon webinè pou sa, m gen dwa fè yon atelye pou sa, gen dwa genyen coaching pou sa, gen dwa genyen dokiman pou sa. Epi nou gen dwa nan sètèn emisyon pa rapò a sèten sijè, pa genyen tout detay sa yo, gen mwens detay. Men mwen menm, m ap asire m ke tank n ap avanse, nou ap avanse avèk konfyans an swa. Se sa ki bi pa mwen. Alò, ban mwen eksplike nou pwogram nan. Emisyon an gon estrikti mwen di n, se pa vre? Maslow mete bezwen imen nan sètèn kategori, e chak kategori yo, yo sou yon nivo. Nivo 1 an kòmanse anba, epi li mete yo an òd. Kounye a, kanta konpetans yo, se pou nou ka konnen kisa ki pou fèt, kisa yon moun sipoze gen abilite fè, kisa l sipoze ka fè. Kisa yon rezilta nesesite kòm konpetans. Donk, nou pral genyen yon vi klè de konpetans paske nou se yon bann moun ki gen lespri. Nou sipoze ka deside an konesans de koz. Regade emisyon avan yo paske m pran tan mwen pale de yon bann bagay. M te di mwen p ap repete sa m di deja. Moun ki gade emisyon yo dans l'ordre ap konprann tou sa m di lè m pale. Ok. Alò, konpetans sa yo se konpetans ki ka ede nou panse e aji avèk plis efikasite. Pami tout konpetans ke mwen prale pran tan mwen pou mwen elabore sou yo atravè emisyon yo, genyen 4 konpetans ki ap egziste depi debi a jiska lafen seri emisyon sa. 4 konpetans k ap egziste depi debi jiska lafen an se alfabetizasyon, se sa m ta di kòm tèm an kreyòl, men alfabetizasyon se pa strikteman nan nivo yon moun gen dwa pa ko konn li, pa ko konn ekri, pa ko ka ekri chif, konte chif, non. Li nan nivo, menm si w konn li, menm si w konn ekri, ou ka konte chif, ekri chif, ou bezwen rasseoir les bases. Ou bezwen Ou bezwen, m ap chèche tèm nan pou nou. Nou bezwen retounen un peu nan kòmansman pou nou si ke tou sa nou pral itilize pou toujou dans le futur, ke se swa nan vi pèsonèl nou oubyen nan biznis oubyen nan karyè. Kounye a la ke nou mete yo chita stab nan sèvo nou avèk nan fason de panse nou. Mwen genyen yon fason mwen pral pataje avèk nou ki pral fè nou pa bezwen nan ni sonje, nou pa pral nan bliye tou. M ap fè nou konprann konpetans lan yo byen. Nou genyen anpil ladan yo deja, genyen nou gen dwa pa ko genyen, men sa pa fè anyen. Se sa k fè m ale dousman, m pa ale vit. Se paske Fò m pran tout tan m pou m prepare byen sa m ap prepare pou nou. Fò m pran tout tan m pou mwen senplifye yo e fò m mete yo klè. Alò, m ap eksplike nou lòt bagay toujou. Eksperyans nou pral fè la inik. Eksperyans nou pral fè avè m nan emisyon sa yo. Menm si genyen konpetans sa yo ke nou aprann lekòl, jan mwen menm mwen pral ale avèk nou ak konpetans sa yo, se a ma fason. Se fason pa m. Paske m ap adapte yo a karyè e a biznis. Epi, mwen bezwen nou konprann yon bagay. Emisyon sa a ke n ap fè la a, di nan tèt nou, nou menm Ayisyen wi, di nan tèt nou, si paran w avan w te fè pou jodi a, pou w pa t nan redi, ou t ap byen kontan. Se pa vre? Yo pa t konnen, yo gen dwa pa t konnen kisa pou yo fè. Yo gen dwa pa t konnen kòman pou yo fè pou yo panse a 20 an, 50 an pli ta. Yo pa t konnen. Se yon bagay ke mwen konprann e ke m ap pataje avèk nou. Si nou pa vle, nou pa oblije pran l. Ok? Kounye a, si gran paran nou, avan paran nou, te fè pou paran pa nou pa t nan redi, ki mòd vi nou ta gen jodi a? Ayisyen, wi. Ou menm, ou genyen pouvwa de desizyon jodi a. Ki sa ou gen volonte fè? Paske ou pa ka bay eskiz ankò, men opòtinite a la devan w. Ou konprann? Ou pa ka di ou pa konnen kòman ou pral fè. Men opòtinite a la. Kounye a, ki sa ou deside fè pou pitit pa w pa nan redi demen? M konnen gen anpil moun ki gen dwa panse, oh, m gen enterè menm paske m gen dwa sou kont yo pita. Enben, si w panse a ti tèt ou, se yon fason pou panse. Omwen, ou ranje kò w pou pitit ou pa redi. Konsa, ou menm, lè w petèt ou ta vin sou kont li, li pa nan redi. Ou pa nan soufri tou. Men, nou prale pi lwen. N ap panse a lòt jenerasyon yo vrèman pou lòt jenerasyon yo. Donk, apre pitit ou, apre ou fin ale, pitit ou fin ale, pitit pitit ou fin ale, senkyèm, dizyèm jenerasyon, ventyèm jenerasyon, dè syèk pli ta. E se la nou prale. Nou konprann? Ebyen, kounye a, nou ap aprann, nou menm Ayisyen panse lon tèm. Paske Ayisyen nou panse kour tèm twòp. Pinga nou distrè, tande, nou distrè twòp. Pinga nou distrè. Tande, pa distrè. Espre m fè m repete ban nou, wi. Poutèt pou si n te distrè pou n ka tande m pa distrè. Fokis sou tèt nou a lon tèm. Fokis sou lòt moun k ap vin aprè yo a lon tèm. Kou tèm se sivi. Lè w ap aji pou kou tèm, paske gen dwa genyen rezon pou aji pou kou tèm. Sitiyasyon an, li yon ti jan lese anpil a dezire. Men, ou pa ka pran 100 pou 100 tan w, 100 pou 100 enèji w, epi 100 pou 100 resous ke w genyen pou mete tout nan kou tèm. Fò w pran enpe nan tan w nan jounen an, chak jou, pou bati pou le lon tèm. Ou konprann? Èske w konprann? Se Ayisyen ki pou sonje fiti Ayisyen, se ou menm paran ki pou sonje fiti pitit ou, etsetera, etsetera. Se pa lòt moun ki pou fè l pou ou, non. Donk, si ou menm Ayisyen ou pa vle panse a fiti Ayisyen, enben, ret tann lòt moun fè l pou ou. E si ou menm ki paran ou pa vle panse a fiti pitit ou, enben, rete tann lòt moun fè l pou ou tou. Men 2 syèk pase la, si nou pako aprann toujou, E nou ki konnen, paske pandan ke m ap pale la, gen moun ki konprann deja, gen moun ki aprann deja, gen moun ki deside deja. Ok, ban m avanse. Ou menm si w pa vle avanse, ou mèt chita la. Tande? Kounye a la, men yon lòt bagay m bezwen di yo. Nan de men, gen 10 dwèt antou. Anpil Ayisyen, anfèt, pifò Ayisyen, reponn nan kè nou. Sou konbyen men nou ka konte konbyen moun ki nan enterè nou? Sou konbyen men? Kèlkeswa kote moun sa ye, keseswa fanmi, zanmi, vwazen, Ayisyen pa Ayisyen. Konte yo. Konbyen ki nan enterè nou? Konte yo non. Èske se de men nou ke nou itilize? Kounye a tout moun k ap griyen dan avèk nou yo ki pran pòz renmen n nan yo. Lè n ap avanse, yo pran pòz ap fè n konpliman yo. Mwen, mwen di n se tripòt y ap fè, se pa vre? Kounye a, lè kounye a la nou fè yon efò, yon bèl efò. Yon bèl efò. Yo la toujou pou fè n konpliman? Nou pa bezwen validasyon, tande. Se sa m di, nou pa bezwen validasyon, non. Ok? Donk se nou menm ki pou konnen sa ki bon pou nou. Alò, mwen ap ajoute avan m kontinye. Genyen solisyon gratwit, genyen solisyon peyant. E nou ka konbine kèlke solisyon gratwit avèk kèlke solisyon peyant. Se nou menm ka deside. Men, si nou deside ret chita men kwaze, pa aji, se desizyon pa nou. Si nou deside, sa m ap ofri n la a, e pa li nou vle, nou vle al pran l yon lòt kote, al pran l lòt kote. Kite moun ki fokis la yo rete la. Kounya, yon lòt bagay toujou. Si gen nan nou ki chita vle rete tann pou n wè sa k pral pase, nou vle nan dèyè tren an, nou mèt al nan dèyè tren an, nan dèyè bis la, nou mèt fè sa nou vle tou. Se oke. Mwen menm, piblik ki vrèman enterese m nan, se piblik lidè. Pa moun ki nan dèyè tren an. Pa moun ki nan dèyè bis la. Lidè. Moun ki ka pran tan yo pou yo ouvri zòrèy yo, pou yo ouvri lespri yo, pou yo tande, pou yo wè. E si gon bagay ki parèt enteresan nou pa konprann, poze kesyon. Tande? Bon. Gon moun ki deja di m yon jou, li panse l t ap joure m. Ou gèlè panse w konn tout bagay, madame je sais tout. Pa gen pwoblèm ak sa non. M pa gen pwoblèm ak sa. Mwen menm mwen konnen ke m fè anpil efò avèk tèt mwen, mwen konnen mwen renmen aprann, mwen renmen pataje. Nan 10 dwèt nou lè n t ap konte moun ke nou gen nan antouraj nou ki nan enterè n nan yo. Anpil ladan yo konn anpil bagay, m pa konnen kiyès ladan yo ki pataje avèk nou, nan pami moun ki nan enterè n nan yo, al konte yo. Tande? Mwen konnen, m ap di nou, tande? Nou wè ant pran desizyon an konesans de koz, lè nou konnen kisa n ap chèche, kisa nou vle, epi nou gen enfòmasyon pou n pran desizyon. Avèk inyorans de lotre kote, nou konpare sa, konnen ak pa konnen. Kounye a, si se pou nou peye, pou nou konnen sa pou n fè, sa n ap fè, kòman n ap fè li. Oubyen nou pa vle peye, nou vle rete konsa. Oubyen nou panse se negosye pou n negosye. Olye nou deside ki sa k bon pou nou, oubyen al chèche fè mwayen an, al chèche fè bidjè nou, al chèche sere lajan nou, al chèche m pa konnen. Pou nou kounye a la, mete ansanm ak yon lòt moun, pou nou konnen ki sa n ap fè pou n avanse. Ant konnen avèk inyorans, mande, tande, al nan labib la nan wè, kisa k pi chè? Mon peuple périt faute de connaissance, Osea 4 kisa? Kisa ki pi chè? Gade ayisyen. Nou wè nou? nou pa vle chèche gen enfòmasyon ke nou bezwen pou nou pran desizyon, nou pa ko deside ke nou pito aplike sa nou konnen a solisyon ki bon pou nou, epi men nou. Bon! Kounya la, n a evalye sa k pi chè a. Epi, n a oubyen ret chita oubyen n a aji. Apa konpetans, m ap fè nou sigjestyon pa rapò a wòl. Wòl. Wòl la se mo kle a. Tande. Lè genyen yon seri bagay ke yon moun sipoze konn fè pou rezilta ka reyalize. Se yon wòl n ap chèche. Se pa yon moun n ap chèche. Paske yon sèl moun gen dwa gen anpil konpetans. Se pa moun n ap chèche. Nou bezwen wòl la, paske wòl la nan yon antrepriz, pa egzanp. Wòl la nan yon peyi, wòl la nan yon kay, nan yon mezone, nan yon fwaye, nan yon kominote. Wòl la, depi yon wòl kreye e ke wòl la itil, li bon pou avansman, wòl la, li ka dire lontan, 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 lontan.